a nèg yo lèd. Demwazèl, kote w jwenn mesye a? Avè w m ap pale. Avè w m ap pale. Baby. E ou menm, kote w jwenn demwazèl sa? Kote w jwenn li? Mwen menm cheri, m pa konn fi a. Yo, Tòg, nou bon sou yo? Enben, kenbe sa nan men w menm. Ou pa di yo. M te di manzè m gen moto, men m pa gen moto, kòm w ap pase la, m ap mande w èske w pa ka prete m ti moto sa pou m pote al pran ti dam nan, epi w ap tann mwen la, m ap pase, m ap pase sou moto a la. Sèl m ap leve dèyè pon an la pou m ka al pran ti dam nan. A vrè di, se pou sa w rele m nan, pa vre? Egzakteman, cheri. Wi, ok, m eskize pou m di sa, paske m tèlman prese, solèy la cho nan tèt mwen, ou rele m, men ki E vre cheri, ou prese? Wè. Nan ki bray? Ou serye la? Ou imajine w m di w m prese, ou kenbe m nan men kisa w di m pa vre? Non cheri, si w di m ou prese, se pou e pa e rad ki prese. Ou pa vo lapèn, ok. Se tout sa w te gen pou te di m. Demwazèl, kote w jwenn mesye sa? Eyo, m pap ba w manti, mwen premye nèg, depi m jwenn misye premye nèg kap mete lapat sou misye se mwen menm. Pa gen anyen di, n ap byen fonksyone, mache ap grate chen pou nou. Fè sa, fè sa n ap fè a vit papa, mache ap bezwen debake. Pa gen anyen, pa gen anyen vre non. Fè sa pou n ap grate chen pou nou. Alò, n ap tann misye vini, m pa konnen ki enkonvenyan k koz li poko ka antre. N ap tann li vini pou n konn sa k ap fèt. Ye, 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 sa gen la mesye, sa gen la. Sa gen menm. Bon, tann dat la, n ap tann li men nou pa gen kontwòl. Monchè, ou konnen yon ti enkonvenyan men, ou konnen kòman bagay yo ye men. Wi, sa k tonbe menm? Monchè, ou konnen nèg la menm, an palan de sa mesye, ou konnen mèt la, e, moto m nan, nenpòt jan sa ka ye mèt la, nèg yo pran l lòt jou la nan men m la menm. Fò nou ka jere kounye a kòman na rekipere sa mesye, fò nou sispann bagay sa la menm. An men se sak fè nou te baw randevou la jodi a la pou nou te pale ansanm avèw. Fòk nou kanpe sa. Paske nou pa ka kite nèg yo ap evolye la. Paske lè w wè yon grenn, si nou kanpe nou nap ranje nou gade sa yap plizyè. Lè sa nou pap ka desoutirel paske pote lapolis plent, e pa nèg yo pap regle anyen ki serye. Se nou menm pou n met fòs nou ansanm pou n kraze sa mesye. Paske gade gade kòman Pòtoprens ye mesye. Si yo te pran sa e si yo te pran sa depi oparavan li pa tap janm konsa. Nou menm nap kanpe sa la. Nou. Yo, wè zòn sa, si se pa nou menm ti jèn kap grandi ladann la ki pou kreye yon mwayen pou n stope sa, mèt la bagay la ap grav pou nou. Ou ka chita wi. Men jan de trètman sa m pa renmen yo lè w itilize paske w pa ka di di w yon moun premye wè. Non cheri, ou konnen se nou ki bat tèt nou. Yon bèl ti moun konsa, kòman w fè la? Ah, afè m avè l ki rele Frantz, m ap tann e apou dat m ap rele nan telefòn m pa ka jwenn li. M pa rekonèt li, ou pa wè l an pasan la? Ah, men se zanmi m. Zanmi w? An li zanmi avèk stil de moun sa yo? Kijan w wè stil la cheri? Bon Batman. M pa an afè ak stil de Dexter sa yo, mwen m pran moun de byen menm jan avè m ki gen lyen avè m. Men an pasan w pa wè l nan wout la pou mwen pandan w ap vini an? E li m ap chèche la. An li menm w ap chèche l, m ap chèche l, m ap rele l, m pa ka jwenn li, men mennaj li m ye, li ta dwe sipoze vin kote m. Mennaj li? Wi. Frantz gen bagay nan men l. Oh, ou gentan wè l gen bagay nan men l, pandansetan m pa menm fè w konfyans menm. Misye souvan soti la, Lady. Oh, se vre? Men l pa konn fè wout sa non. Antouka, si w pa wè l, plase bòt li, Lady. Lè misye nan ben. Ebyen si w ta pa wè l, di l konsa menm chita la ap tann li a pou dat m ap rele l m pa ka jwenn li, fè vit di l sa pou mwen. Fin pale. Eyo, m pap ba w manti, mwen premye nèg, depi m jwenn misye premye nèg k ap mete lapat sou misye se mwen menm. Ou pa ka fè l pou kò w. M ka fè l pou kò w. Rete bon non frè m. Aprè ti sa m gen lòt talan toujou wi frè m. Ah bon? Ah men, n ap pral mete brigad. Mete w poze. Zòn nan pran anpil mesye. Nou chak ap jere yon pwent. Mete w poze. Depi nou wè, depi wè l fè 9 è deja. N ap ba la moun katye a, tout moun anndan. Mwen mesye, n ap di sa la. Kenpòt nèg nou jwenn deyò a mesye. N ap di sa la mesye, mwen kote nou wè m chita la, mwen sa moto m nan m ap panse. Wè la baz, alèkile mèt la, m ta gen bèl ti nana m nan dèyè m la menn, m ap byen kil mwen la bòs. M ap fè ti flannen vil la la menn, men kounya la nèg yo mete m apye la. Kèt. M konprann sa w di a. Pa enkyete w menn, n ap met men sou nèg yo kanmenm. Poze w, n ap met men sou nèg yo. Yo, an palan de sa mesye, an palan de sa mesye, fò n gen yon orè pou n konnen kilè n ap pran nèg yo. Ah mwen m fè twòp tan la wi mwen menm nan oh oh bon m eseye rele l ankò kot telefòn mwen talè. Misye souvan soti la wi. Oh se vre? Men li tout bagay sa yo se Frantz ki koz wi, sil pat fèm chita la fè ti vòlè vin chita akotem poul pran telefòn mwen konnya gade pou wè sim pap fèl remèt mwen telefòn nan kitel vini poum rankontre avèl. Wi ah sa misye di a li bon vre wi menn. E ou konnen, yo abitye, yo pran misye deja. Ah e pa manti vre. Kòm ou di m ou gen yon lòt talan, m ap ba w fè l pito. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. M ap ba w fè l pito. M ap jere sa. Pa fè lach non. Ah bon ou konnen m kapab. Pa fè lach. Ou konnen m kapab. Non, de pwoblèm di w. W ap jwenn. Whatever nèg nou jwenn la mesye, n ap fann li anba bwa. Antouka mesye, yo kòm m gon kote m prale la menn, m pral tcheke yon ti ledi la bòs. Konnen. Veye telefòn ou tou, si yo pran moto y ap pran telefòn ou. Fò w veye w, anben pa gen pwoblèm. Ya, anben n ap pale baz mwen. Rèd rèd. Men depi nan lè ti patnè sa bon, m te gentan wè se yon vòlè li ye wi. Men m ap fè l remèt mwen telefòn nan. M ap di Frantz sa pou y al chèche konplotay la pou y vin remèt mwen telefòn mwen. Oh. Kounye a Jezi wo, èske Frantz ap ban mwen telefòn nan? Men kòm se li ki te voye moun an la, m pa bezwen konnen. Li ki pou remèt mwen telefòn nan. Epitou m kòmanse cho la wi. Yo men. Misye, ah, misye bay pwoblèm wi papa. Bon sou men. Ah, se mantalite fanm li gen. Li ap toujou pran moto sou li. Ou pa tande kote li di li prale, Kafou. Sa pou di li mete moto a nan lari a, li ka ale, li bliye. Epi yon nèg pase men li pran li pou li. A se wè li pa renmen. Misye se pa godjo godjo pa ou pa wè. E bre. E moun kay moun da masisi yo. Ah monchè, misye de fanmi, ap toujou bon sou misye baz. Men yo, kòm m gon kote m prale men, m ap kraze baz men. N ap kraze men. Pa bliye, pa bliye tout bagay yo men, yeah. Pa gen pwoblèm baz mwen. Mwen pa pale avèm non. Ou metem chita la ya pou dat. Telefòn mwen la, m gade m gade, ti patnè a di m vire zye m, lè m vire zye m m pa wè telefòn. Manti cheri, telefòn madanm mwen an wi.